kòb sa w bay moun nan la, ou te gentan bezwen renmen pou li. Machann boksè, machann boksè. Men, manmi a tout isi la avèk sa. Sa vle di ou gen boksè sou la. Kòm bagay. E pa pou mwen. Fòk m te konn ale la, lò w pale ansanm avè fanm. Men, medam. Medam ki sa? Dat m te vòlè. Ah. W ap bay moun kowona. W ap gripe yo de devan. Ou kraze relasyon m nan yo a. Si se mwen m t ap mouri lakay la, m pito mouri pou fanm ou yo. W ap fè m kriye ou menm. Kriye sèlman w ta kriye. M ta fè w al wè defen manman w la wi. M sede l pou ou. Kote bayi? Kote siwo a koumkoum? Ou pa twò asasen te sou mwen? Asasen te sou ou, on fanm ou bay li pou dlo. Kòman fanm nan? Ou pa se asasen yo te? Ou bay fanm kòb la pou prefere mwen? Ou pa asasen pran kòb la? Baba! Talè, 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 sa nap fè konsa guys? Hein, nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la, hein, silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi, klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi, abòne, abòne mezanmi, abòne a chanèl la, ou konprann, m renmen nou.